la pou n pwoteje. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n bay sèvis. Menm si djòb lapolis se djòb sèkèy, djòb lapolis se djòb sèkèy, djòb lapolis se djòb sèkèy, djòb lapolis se djòb sèkèy. Nou la pou n pwoteje. Aprè grand rankont sa a, enstriksyon fòmèl te pase a tout lapolis ayisyèn pou chèche moun sa yo e tounen yo nan plas yo. Depi lè sa, direktè jeneral PNH la te fè syèj li nan biwo dcpj a, Rameau Nord-Rimil. Kòm nou abitye fè l, n ap toujou fè l. Lè dcpj arete yon moun, se pa konsa konsa non. Menm si w tounen anndan vant manman w ankò, l ap reakouche w bay san doulè fwa sa. Òd fòmèl, tout lapolis te anbranl. Depi lè sa a, se du tac au tac. Direktè depatmantal Lwès la, Vladimir Paraison, te rankontre dcpj pou l te pran pwofil tout evade yo. Bonswa, mwen Dcpj la. E dènyè enstriksyon pou lanse operasyon Retour au Bercail la. Touswit apre, li te reyini tout responsab komisarya nan zòn metwopolitèn nan pou bay alèt fòmèl. Tout mwayen te bon pou te pèmèt travay la reyisi. Tout fwontyè, maritim, terès, tankou ayeryèn, tout te siveye. E se nan kad sa, nan yon ti tan tou kout, mwens 48 è wi, Clifford Brandt ki te pourchassé par la PNH te met tèt vè la République voisine an pasan pa Kòni an Gran Bwa. E sa, li fasil. Tout inite te deplwaye, operasyon toupatou. Dcpj tounen lyon. Antre, antre konsa. DDO an demon. Bon, anben, nou pral sou fwontyè a, wi. Ah, ben, pa gen pwoblèm. Nou pral sou fwontyè a, wi. DCPA gwonde. Tout lapolis dechennen. Swat, e m ap di bri. W ap dèyè machin sa a. W ap BLTS ou bri m pa konnen. Men m ap bezwen w lòt. Dede, eskize m, men n ap fè yon jan pou n rive tou. Nou prale, menm si n ap kouri, men omwen fè bon lòd. Kote, kote bri, bri. Hey, kanpe la! Pa bouje! Men anlè! Kote ki ta pran yo? Ki w ap fè la? Ki w ap fè la? Malgre tout fatig, lapolis nasyonal te nan tout rankwen, tout fwontyè ap chèche evade. Men, pye blan an bon, li konn kouri, li menm ak tout akolit li yo. Li t ap bat pou l prese travèse fwontyè. Non, fè 20 kòmandan. Gen 3 kale, yo 3 Brant, Brant avèk gen Jawòl, gen Tousen, epi gen sa m vin avè l la la. Kounye a m nan wout, mwen pral pran Brant sou wout la la. Ba wout sa kraze nèt. Gras ak vijilans responsab Koniyon Gran Bwa, li te avèti dcpj ke gen nan evade yo ki anvi travèse fwontyè, e li menm li pa ka penetre sòl dominiken an konsa. Dcpj te fè apèl touswit a omològ li kolonèl Danies Livard, atache de polis dominikèn nan, pou mete l okouran de sitiyasyon an. Repiblik Dominikèn te bay lòd touswit pou yo fèmen fwontyè yo. Konsa, lame e lapolis dominikèn te ede nou mete kòd nan kou Brandt Clifford. Anba kòd, anba kòd. Toral Morinville. Anba kòd. Richardson Toussaint. Anba kòd. Se 2 nèg sa yo ki te arete ak Brandt sou fwontyè dominikèn nan. Soti Kòniyon pou retounen kapital, se te yon long fatig. Lapolis nasyonal te oblije itilize yon elikoptè pou rapatriye evade yo. Debake moun yo! Debake yo! Kenbe misye la. Kontinye. Kanpe, kanpe, kanpe la. Ils sont combien? Deux. Deux. Vous, de l'autre côté, de l'autre côté, pa isi, pa isi, pa isi, pa isi. Non, kote ki ta avèk nou, kote pou nou. Kontinye. Ale, kontinye, kontinye. Yo, ki jan w rele? Ki jan w rele non? Toussaint Chasson. Kòman? Toussaint Chasson. Kote yo pran w la? Yo, yo, vin non. Kote yo pran w, kote yo pran w, tonton? Sou fwontyè. Ok. Kanpe dwat, kanpe dwat, kanpe dwat. Kanpe dwat non. Lapolis nasyonal deja pwosede a arestasyon anpil nan evade sa yo. Reynold Janvier. Anba kòd! Anba kòd! Prophète Mackendy. Anba kòd! Anba kòd! Sa li menm gentan ateri jouk atè Lestè. Jan l ye a, konsa nou pran l. Senatus Celestin. Anba kòd! Anba kòd! Li menm, li te evade depi 2010. 2014 la pa bon pou li. Francime Pierre Richard. Anba kòd! Anba kòd! Jordany Beaupay. Anba kòd! Anba kòd! Li menm se prensipal responsab anlèvman ak asasinay ki te fèt sou doktè Georges Vincent. Frenel Davidson. Anba kòd! Anba kòd! Li gentan rive jouk atè Okap. Anba kòd, lapolis lanse avi de rechèch dèyè tout endividi sa yo. Ce sont des moun trè danjre ki enplike nan tout move koze. Si n ale sou ansyen repòtaj Alo Lapolis Dayiti, n ap wè ki valè zak moun sa yo te di yo fè wi. Valè moun yo te touye e mennen lapolis al detere zo yo wi. Humm mezanmi, tout moun sa yo deyò retounen ap viv avèk nou ankò. Humm antouka, jwèt pou nou popilasyon. Penel Leriche. Janm te pè nèg sa, nèg sa deyò ankò. Li te arete pou anlèvman, vòl a men ame, vyòl, asosyasyon malfektè. Jan nèg sa te mechan! Antouka! Humm Jean Louis Arelus. Nèg sa deyò ankò. Gwo kidnapè wi. Li menm lapolis ap chèche l pou 7 ka danlèvman ak sekestrasyon, pou vyòl ak asasinay. Jean Ronel Charles alyas Bèl Mwayen. Misye se gwo kidnapè wi. Li fè 7 kidnapin ak sekestrasyon. Li vyole, li touye moun. Adela Odines. Misye te ret bò lakay mwen. Janm te pè nèg sa. Li fè 7 anlèvman ak sekestrasyon. Li vyole anpil jenn fanm, li touye moun. Joseph Renald oubyen James Jules. Woy! M te konn wè l wi sou Alo Lapolis. Li fè 4 anlèvman ak sekestrasyon e li te evade 12 janvye deja. Bendy Dacien alyas Ben. Li te arete pou yon ka danlèvman ak sekestrasyon. Alcin Evens oubyen Zephyr Peterson alyas Agrikòl. M te konn wè l wi sou Alo Lapolis. Ou kwè se vre? Bon m di w. Se yon gwo chèf gang. Se yon kriminèl ki trè danjre. Se te yon ansyen evade 12 janvye. Li gen nan aktif li plizyè kidnapin ak sekestrasyon. Li vyole moun, li touye moun. Estime Kantav. Gwo, gwo vòlè. Lapolis ap chèche l pou anlèvman, sekestrasyon pou l mande lajan, asosyasyon malfektè. Monye Ronald. O! Misye tounen nan zòn nan ankò. Lapolis ap chèche l pou 3 ka kidnapin ak sekestrasyon. Li vyole moun e l te touye yon timoun 8 an. Fils Santagne. Jan m te pè nèg sa, nèg sa deyò ankò. Misye se gwo kidnapè wi. Lapolis ap chèche l pou trafik ilisit stipefyan. Se yon gwo dilè dwòg. Li te touye yon polisye. Jean Pierre James. O, m konn nèg sa wi. Li gen nan aktif li plizyè kidnaping ak sekestrasyon. Li vyole moun e l touye moun. Dorestan Mackenzie oubyen Mackenson Tiyou. Jan nèg sa te mechan! Lapolis ap chèche l pou kidnapin, sekestrasyon ak asosyasyon malfektè. Simplice Lasègue. Vòlè, vòlè, vòlè. Li menm li pa evade. Men se yon gwo vòlè. Lapolis ap chèche l toupatou. L ap travay kay yon moun, li se plede vòlè bagay moun yo. Li menm vòlè yon kontenè. Nenpòt kote w ta kwaze avè l, pa ezite rele lapolis. Depi w ta kwaze yo, oubyen w idantifye yo nenpòt kote, rele komisarya ak sou-komisarya ki pi pre w la. Lapolis ap rive sou ou rapid rapid. Ede lapolis kenbe malfektè sa yo, gade vizaj yo byen pou lè n kwaze avèk yo pou n ka konnen kisa pou n fè. Tout moun sa yo ki sove yo, se bò lakay nou yo rete, yo ka yon vwazen nou, yo moun ki ret nan lakou yo ka menm kote avè yo. Donk pa sitire kidnapè, vòlè, vyolè bò kote nou, pa sitire evade, denonse yo bay lapolis e nou menm nou pral chèche. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n pwoteje w. Nou la pou n ba w sèvis. Fò ede n ap ede. Nou la pou n pwoteje w. Nou la pou n ba w sèvis..